Manman pa janm ekri m, li chanje nimewo sou mwen. Mezanmi, sa m pral di manman m? Nenpòt 15 a 20 minit la, l al nan banyo a, l pa janm vini. Bon, m vin wè sa pitit mwen ki nan banyo a, paske l ale, l pa janm vini. Kakou! Vini! Mezanmi, sa w genyen Kakou? W ap vomi Kakou? Mwa sa m pa wè, m pa k wè lè bon vre non Kakou. Pou kiyès ou sot la? Ebyen degaje w Kakou, ann ale pou al montre m pou kiyès ou. Tèt chaje. Yo wè m di w la papa. Alè fanm nan ansent ou pa konnen. Ki pa ansent sa monchè? Ap fè pou li, l ansent pa pou mwen baz. M jere ba yo nòmal mwen. Pitit fi m, ou fè m wont wi. Kisa m fè wont lan? Pou jan m ap redi nan peyi Chili, ou wè kòman bagay yo di pitit, w al ansent, pou ki ti vagabon sa w ansent lan? Men manman se pa fòt mwen, m pral moutre w li. Degaje w ann al moutre m vagabon sa. M ap fè l konnen mwen renmen fanm jere Mimi. Ansent lan? Ay pou vagabon ta prèske sa w ansent lan? Wi pou li menm. Oh, madanm kès vagabon an? An se ou k ansent pitit mwen, ou genlè pa konn kote w pran la. E fanm Jeremi nou ye wi. Ki melanj de fanm Jeremi la? Pouki gade. M ba w 3 M. Wè, m ba w 3 M w ap wè youn ladan yo. Yo, mwen talè, m ap jere sa, m ap jere sa. Talè, pou kiyès w ansent lan ou menm? Pou ou menm m ansent. Ou vin ap manman, ou vin ap manman la, ou vin ap manman, ou vin di m vakabon, pase tèt mwen sa m di vakabon. W ap degaje w mwen m ba w 3 M. Gade m pou m ba w 3 M, w ap pran youn nan M yo. Ki M a? Pou ki talè, pou kiyès w ansent lan? Pou ou menm m ansent. Ay fout, manman djanpèt, a flibay, bon deja m te konsa vè spèm nan.